Hello friends, jodi a mwen tounen ankò ansanm avèk yon lòt ti videyo pou nou. Ti videyo jodi a, li yon ti jan diferan, sijè a yon ti jan diferan pa rapò a lòt videyo ke mwen konn fè. Mwen pa yon moun ki renmen pataje vi pèsonèl mwen ansanm avèk nou sou chanèl la, men nan fen mwa novanm nan pou kòmanse mwa desanm nan, kote mwen te tonbe nan yon tristès, mwen strese, mwen pa te ka fè anyen ditou, mwen pa ka dòmi, mwen pa t santi m te ka fè anyen, se sèlman kouche, m te gen anpil kesyon ke m ap poze tèt mwen, m pa te gen repons a jan de kesyon sa yo. Rezon ki koz sa, akoz mwen te pèdi yon moun ki te trè trè chè pou mwen akoz de pwoblèm ensekirite, pwoblèm enfrastrikti sanitè peyi nou, kote m te pèdi yon moun ki te trè trè chè pou mwen, m pa t konn kisa pou m te fè, m t ap poze tèt mwen kesyon jan m sot di nou an, mwen pa t santi m te ka fè anyen ditou. Mwen te gen anpil ide, mwen te vle fè videyo, m te gen bèl ti ide pou m te kapab fè bèl ti videyo pou nou nan fen dane a, men malerezman, Okenn nan bagay sa yo pa t arive fèt, jan m sot di nou an, akoz de strès mwen t ap travèse. Mwen t ap reflechi pou m te kapab fè yon ti videyo kote m vini, m vin blèm gouvènman an, mwen vin kritike gouvèneman an akoz jan ke y ap dirije peyi a, y ap kidnape moun, y ap tiye inosan, y ap kidnape jèn fi, y ap vyole yo, epi pa gen yon moun ki pou di yon mo, pa gen yon moun ki janm pale, janm di anyen. Mwen te vle fè yon ti videyo konsa. Men malerezman, mwen pa gen vwa ase, mwen pa gen fòs ase, mwen pa gen kouraj ase pou m ta fè yon bagay konsa. Se pa bon jan, alò m pa t ka fè yon bagay konsa. E menm si m ta fè sa tou, m wè se gaspiye tan, gaspiye enèji, se tan m ta pral pèdi. Pa gen yon zòrèy ki ta pral tande m, pa gen yon zye ki ta pral gade m, pa gen yon men ki ta pral lonje, pa gen anyen ki ta pral fèt, se jis pèt de tan, pa gen yon moun vrèman ki ka fè yon bagay, pa gen yon moun vrèman k ap dirije, pa gen yon moun vrèman ki ka di otan, sètase, so yo jis kite nou la, de bra pandye, kòm di Vwadèzil, yo lage nou de bra pandye, kòmsi nou la pou kò nou, tout koukouy klere pou je yo, so, m deside m di banm fè yon videyo pito kote m pote kèk mo dankourajman, kote m pote kèk konsèy pou kèk moun k ap travèse de sitiyasyon difisil oubyen yon moun ki nan menm sitiyasyon ansanm avèk mwen kote ou pèdi yon moun ki te trè chè pou ou, ou pèdi yon moun ki te enpòtan pou ou akoz de ensekirite peyi nou, so menm jan ansanm avèk mwen, e lè fini tou a un moment donné dans la vie nou tout nou rankontre dè difikilte, nou tout nou konn gen pwoblèm, kèlkeswa se pwoblèm finansye, kèlkeswa se pwoblèm familyal, kèlkeswa se pwoblèm santimantal, ou gen timoun k ap ba w pwoblèm, nou tout nou rankontre dè difikilte. So, m di ban m fè ti videyo a pou m kapab pote kèk ti konsèy pou nou. Konsa tou nou kapab pran kouraj si w ap travèse yon moman ki difisil nan lavi. Premye konsèy oubyen premye mo dankourajman ke m ap pote si w ap travèse de moman difisil nan lavi oubyen si w gen pwoblèm, premye mo dankourajman, jan w vle rele l, si se konsèy, m pa konnen ki jan w vle rele yo, se mete nan tèt ou kèlkeswa sitiyasyon ke w ap travèse, kèlkeswa sitiyasyon ke w ap andire nan lavi, Kèlkeswa sa l ye a, gen yon lòt moun k ap travèse le pire que ça. Gen yon lòt moun ki nan yon sitiyasyon ki pi mal pase w. Ka pa w la, se pa li menm ki dènye ka ki te ka egziste, se pa li menm ki ka ki pi mal la. Kèlkeswa sa w ap andire a, gen yon lòt moun ki menm jan ansanm avèk ou oubyen ki pi mal pase w. Gen yon lòt moun ki ka gade w, li ta renmen nan plas ou. Gen yon lòt moun k ap gade w, li ta renmen pou l wè sa ke w ap viv se li menm ki ap viv li. So sa w ap andire a, pa mete nan tèt ou se ou menm ki pi mal pase tout moun. Jan m sot eksplike nou semèn dènyè m te gen anpil difikilte, m te strese a. Lòtrejou pandan m nan travay mwen, gen yon dam sanble ki bezwen yon moun pou l pale, li anvi pataje kèk bagay ansanm avèk yon moun. Ou pa konn wè dèfwa ou gen pwoblèm epi ou bezwen yon moun pou pale, ou bezwen yon moun kòmsi ou ta share kèk ti enfòmasyon ansanm avèk li, men pou w ka santi w soulaje, dam nan vini, li kòmanse eksplike m e pwoblèm li. Li rakonte m, li rakonte m. Ou konnen lè dam nan fin rakonte m tout bagay, mwen wè egzakteman sitiyasyon pa l la, egzakteman tout sa ke l sot eksplike m yo, se egzakteman sa ke mwen menm m ap viv. Yon sèl ti bagay tou piti ki fè yon ti diferans ke m p ap site sou chanèl la, yon ti bagay tou piti ki fè yon ti diferans ki fè ke m panse e m wè tou mwen yon ti jan plizoumwen ke li. Apre sa, se egzakteman la menm choz. So m panse se Bondye menm ki te voye dam nan pou l te kapab eksplike, pou l te kapab fè m wè ke sitiyasyon ke m ladan, ke m ap poze tèt mwen kesyon, mande poukisa se mwen, oubyen m ap plede strese tèt mwen an, m panse se Bondye ki te voye dam nan pou m te kapab wè sitiyasyon m ladan, gen lòt moun k ap travèse menm bagay ansanm avèk mwen, oubyen gen lòt moun ki pi mal ke mwen. So kèlkeswa sa w ap andire a, mete nan tèt ou gen yon lòt moun ki pi mal pase w, oubyen gen yon lòt moun ki nan menm sitiyasyon ansanm avèk ou. Dezyèm mo dankourajman oubyen dezyèm konsèy, si ke w ap travèse yon moman difisil, dezyèm konsèy m pote pou ou se mete nan tèt ou pa gen okenn sitiyasyon ki pèmanant. Tout sa w wè ke w ap travèse, kèlkeswa sitiyasyon li ye a, li tanporè, li p ap rete la pou tout tan. Tout est passager dans ce monde. Pa gen anyen ou wè la k ap rete pou tout tan. Sitiyasyon ou wè la kounye a la, pwoblèm ke ou wè la kounye a la, pwoblèm nan gen pou l pase, l gen pou l ale, pa gen anyen ki etènèl. Pa egzanp, avanyè la, ou wè te gen yon sèl tanpèt de nèj, te gen yon sèl storm, lanèj tonbe, lanèj tonbe, kòmsi ou wè deyò a fè tou blan, gen move tan, fè frèt, moun pa ka soti pou al travay, tout moun rete andedan kay. Epi aprè de twa jou, tout moun leve, w ale ou clean snow byen pwòp, ou mete machin ou deyò, tout moun soti al travay, epi kòmsi rien n'était, se konsa lavi ye. Tout sa w wè, menm si w wè jodi a l fè nwa, l fè nwa, pwoblèm nan devan w, ou pa wè kisa pou fè, demen si Dye ve li pral fè jou. Si w gen yon moun ki mouri, pa egzanp, w ap kriye, w ap kriye, menm si moun nan te chè pou ou, ou kòmanse kriye depi jodi a, ou kriye pou yon mwa, ou kriye pou dezan, ou kriye pou twazan, yon jou w ap sispann kriye kanmenm, paske pa gen yon sitiyasyon ki etènèl. Tout sa ke w ladan l jodi a, demen si Dye ve, l ap pase. So, pa tiye tèt ou, kèlkeswa sitiyasyon l te ka ye a, ou pèdi yon moun ki chè pou ou, ou kriye, lè w fin kriye, se siye je w, pran kouraj, paske sa ke w ladan an, sitiyasyon w ladan an, menm si moun nan te trè trè chè pou ou, li mouri yon mò sibit, kòmsi sa fè w mal, oubyen ou pa konnen kisa pou fè, se moun nan ki te tout pou ou, ou pa konnen kisa pou fè, ou hozabwa, ou ap plenyen, ou pa konn kisa ou pral fè ansanm avèk lavi, ou dekouraje. Men mete nan tèt ou, tout sa, tout strès, tout dlo nan zye, tout sa w ap pase kounye a la, se pou yon ti tan, demen si Dye ve, ou pral seche je w, ou pral pran kouraj, paske pa gen okenn sitiyasyon ki etènèl, pa gen yon sitiyasyon ki pèmanan. Twazyèm mo dankourajman oubyen twazyèm konsèy, jan ke nou vle rele yo, ke m pote pou ou si w ap travèse yon moman difisil, se gade lafwa, pa dezespere, nan kèlkeswa sitiyasyon difisil ke w ye a, fè Bondye konfyans, pa dekouraje. Dèfwa, n ap poze tèt nou kesyon, n ap di konsa, poukisa se konsa sa pase, poukisa se nou sa rive, poukisa se konsa sa fèt, poukisa, poukisa, n ap poze tèt nou yon bann kesyon. Men dèfwa nou pa janm konnen nan sitiyasyon difisil la, nan pwoblèm nan, kisa Bondye rezève pou nou. Ou pa janm konnen. Pa dezespere, pa pèdi lafwa. Alò, m pa vle nou panse se preche ke m ap preche. M pa konn preche, m pa yon pastè. Mwen jis ap pote kèk mo dankourajman pou nou, paske mwen menm tou m t ap travèse de moman difisil. M pa konn kisa pou m fè, m jis di ban m pote kèk mo dankourajman, paske gen moun ki ka nan yon sitiyasyon difisil, lè yo jwenn kèk ti mo dankourajman, so yo kapab rekonfòte yo. Lè w nan yon sitiyasyon difisil, pa dekouraje, pa dezespere, lapriyè, se lè sa pou priye avèk plis fòs, se lè sa pou chèche Bondye, mande Bondye fòs, l ap ba w fòs. Paske nan lavi, chak moun gen kwa pa yo, chak moun gen sa ki rezève pou yo, ou pa konnen nan pwoblèm ke w ye a, kisa Bondye rezève pou ou, se fè Bondye konfyans, pa doute egzistans Bondye, pa doute de kapasite Bondye. Bondye pa gen anyen ke l kapab fè, kèlkeswa sa w ladan an, li kapab fè w soti plis ke venkè. Katriyèm bagay, oubyen katriyèm konsèy, si ke w ap travèse yon moman difisil, ou nan yon enpas ke ou pa konnen kisa pou fè, se antoure tèt ou ansanm avèk bon zanmi, moun ki pou ba w kouraj, moun ki pou rekonfòte w, se chèche moun ki kapab ba w fòs, moun ki kapab ba w bon konsèy, si w pa konnen ki desizyon pou pran, paske dèfwa ou konn ap travèse yon sitiyasyon difisil, ou gen yon gwo desizyon pou kapab pran, ou pa konn kisa pou fè, ou pa konn kisa pou chwazi, se jis antoure w ansanm avèk bon zanmi oubyen fanmi, oubyen kèk moun ki kapab ede w fè bon chwa, bon desizyon. Oubyen tou, si se tris ou tris, ou strese, ou pa konn kisa pou fè, se antoure tèt ou ansanm avèk moun ki kapab fè w kontan, moun ki jwaye, moun kòmsi ki toujou ap bay blag, se jan de moun sa yo pou kapab rete bò kote yo. Pa egzanp, ou pa konn wè ou gon bagay k ap fè w mal, ou malad, epi yon moun vini, li bay yon sèl blag, epi w tonbe atake ri, menm bliye w bliye si w te gon bagay ki t ap fè w mal, ou bliye ke si w te malad. So, lè w nan difikilte, ou strese, ou pa konn kisa pou fè, toujou antoure w ansanm avèk bon moun, des personnes positives, kòmsi moun ki toujou gen ide pozitif, moun ki ka ba w kouraj pou avanse vè lavan, moun ki kapab ede w pou kapab fè bon desizyon, bon chwa, jan m sot di w la, toujou antoure w ansanm avèk bon moun sa yo. Gen moun ki pa gen zanmi, men gen moun tou ki gen zanmi. Si w se yon moun ki pa gen zanmi, ou kapab gade bay komedi, ou kapab gade bèl ti movie, kòmsi bagay ki kapab fè w ri. Pa rete kouche kòmsi w fini ansanm avèk lavi, w ap fè tèt ou mal, kòmsi ou di ansanm avèk tèt ou, ou di ou p ap manje, ou p ap fè anyen, ou p ap gade TV, ou p ap fè anyen ditou, kòmsi w ap trete tèt ou mal. Lè w nan yon sitiyasyon difisil, pa trete tèt ou konsa, toujou antoure w, chèche kote ki gen moun pou kapab ri, pou kapab fè de bagay ki kapab fè kè w kontan, pou pa kòmsi plonje nèt nan depresyon. Senkyèm ti konsèy ke m ta renmen pote nan ti videyo a pou nou, se evite lavanjans. Si w ap travèse yon moman difisil, se evite vanjans lan. Paske dèfwa, kèlkeswa sa ki rive, kèlkeswa sa k te ka pase nou, nou toujou twouve li pa nòmal, kòmsi nou toujou chèche yon moun pou nou kapab bay pote chaj la, nou toujou chèche yon moun pou nou di se moun sa ki lakoz, se moun sa ki koz sa rive. Pa egzanp, dèfwa moun nan nan yon ti travay epi yo revoke l, li gentan di w, o se entèl ki koz yo revoke m, o se entèl, li chèche yon moun, li bay pote chaj la. Pandansetan travay la ka pa bezwen moun ankò. Li voye w ale, oubyen tou ou ka pa t ap fè travay oubyen yo chwazi yo voye w ale. Men w pa bezwen di w pral vanje yon inosan ki pa menm konnen menm poukisa yo revoke w nan travay la, ou gentan chwazi. Ou di men se entèl ki koz yo revoke w, epi ou gentan di w pral vanje entèl. Non, evite lavanjans. Bagay sa yo p ap mennen nou kenn kote. Epi yon lòt bagay ankò nan peyi nou, dèfwa lè yon moun mouri nou toujou twouve li pa nòmal ni pou moun mouri ni pou moun malad nan peyi nou. Pati sa, m te vle vini ansanm avèk li nan ti videyo a pou m te ka fon ti pale sou sa. Evite lavanjans. Vanjans p ap mennen nou okenn kote. Nan peyi nou, s on kote moun pa ale lopital, se lè moun nan kouche malad, li prèske mouri. Se lè sa moun al, moun yo ale lopital. Yo p ap fè tchekòp chak 6 mwa, yo p ap fè tès pou yo konnen sa k ap pase yo. Bon, se pa fot moun yo tou pa gen lopital. Bon, se pa fot moun yo pa gen lopital. So, lè yon moun mouri, ou pa janm konnen. Moun nan ka te malad andedan, moun nan ka te gen yon pwoblèm, ou pa te konnen kisa ki t ap travèse moun nan. Li nòmal pou yon moun mouri, paske tout moun ap mouri. Nou chak gen yon lè pou nou mouri, nou chak gen yon lè Bondye ekri pou nou, pou nou mouri. Nou p ap fè tout tan nou sou tè a. So, evite chèche moun pou n ap bay pote chaj, moun pou n ap bay pote tèt kase depi yon moun mouri, oubyen depi yon moun malad pou nou gentan di se entèl, o se entèl, m pral vanje, m pral jije. Pa vanje lòt moun, pa fè vanjans, pa fè lòt moun mal. Lè w fè yon lòt moun mal, se rale w rale sa ki mal vini sou ou, ou pa pwoteje lè ke w ap fè moun mal. Evite jan de bagay sa yo, sa yo p ap mennen nou okenn kote. Nou deja ap travèse sitiyasyon ki difisil deja nan yon peyi kote pa gen sekirite, moun pa ka manje, bagay yo difisil, tout moun ap degaje yo pou tèt pa yo, moun yo lage ap fè sa ki pa sa. Pa vanje lòt moun, si ke nou ka jwenn jistis e legalman, on moun fè w on bagay, ou ale lajistis, ou jwenn, bon, m konnen pa gen jistis, sorry guys, m oblije di, si se konsa ke w ka jwenn jistis, ok, ale nan lajistis pou ka jwenn jistis, men pa bay tèt ou jistis. Gen de fwa, jistis ke w ap bay tèt ou a, se yon lòt malere ke w ap fè tò, se yon lòt moun w ap fè mal, pou gremesi moun nan ka pa menm konnen menm. Ou gon moun ki mouri, ou di se entèl ki tiye l, dèfwa moun nan pa menm konnen menm. So, evite fè jan de bagay sa yo, evite lavanjans, evite sa. Se mal n ap rale sou tèt nou, m di sa deja, bagay sa yo p ap mennen nou kenn kote, pou nou kapab viv an frè, pou nou kapab viv an sè, pou nou kapab, m pa konnen ki, paske peyi nou an pa gen anyen ladan, m pa konnen, so evite jan de bagay sa yo, yo p ap mennen nou nil pa. Dèfwa ou pa konnen kisa Bondye te sere pou ou, epi w al fè on lòt moun mal, epi bon, tout mal sa yo vin jwenn ou, epi ou chase benediksyon Bondye te rezève pou ou a, akoz ke w al fè yon mal, akoz ke w al fè vanjans. Vanjans p ap rezoud anyen, li p ap itil ou anyen. Si w gen yon moun ou ki mouri, oubyen ou gen yon moun ou ki malad, mennen moun nan lopital. M konnen pa gen lopital, m di sa deja. Degaje w, si se ti remèd ou ka fè, bouyi te, oubyen lapriyè, paske se sa nou ka fè nan peyi nou. Lapriyè, men pa vanje lòt moun, pa al fè lòt moun mal, epi pou di w ap vanje lòt moun, entèl te fè w yon bagay, ou di fò w vanje, entèl te fè w yon bagay, kòmsi, evite bagay sa yo pou nou kapab viv an pè, sitou nan peyi nou, nou pa gen lopital, nou pa gen anyen, pa gen, si yon moun pran yon bal, si yon moun gon difikilte, pa menm gen kote pou yo kouri ale lopital ansanm avèk moun nan. So, evite fè sa ki mal, evite vanje lòt moun, paske w ap rale sa ki mal sou ou lè w vanje moun. Pati sa m te vle vini ansanm avè l nan ti videyo a, paske dèfwa w ap, moun nan mouri, ou pa menm konnen, epi w tande, tout moun gentan di, oh, se entèl, se entèl. Tout moun ap bay vèsyon pa yo, pandansetan yo pa menm konnen. Moun nan te ka gen yon pwoblèm, ou pa konnen. So, pa jije lòt moun, pa akize inosan, epi tou pa kouri di ou pral vanje. Ou pa janm konnen kisa Bondye te rezève pou moun nan, ou pa janm konnen. So, pa vanje lòt moun. M tèlman gen anpil ti bagay m ta renmen di nan ti videyo a, men m panse videyo a ta pral twò long. Li ta pral twò long. I feel so bad for you guys pou nou chita tande mwen menm k ap pale, rakonte yon bann istwa. Bon, se la ke m ap kite ti videyo a pou jodi a. Se si ke lòt semèn, oubyen lè m gen yon ti tan, m ap vini ansanm avèk lòt bèl ti videyo pou nou, jan ke m toujou pwomèt chak lè m gen yon ti tan, m ap vin avèk yon ti videyo pou nou. Bon, se tout sa m te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi paske w te fin gade tout ti videyo a. Ou deja konnen deja, si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la. Abòne si w poko abòne, se trè enpòtan. Pa bliye abòne sou chanèl mwen an ki se Philo Codio. Abòne sou chanèl la, pataje videyo a ansanm avèk yon zanmi w oubyen yon fanmi w ou panse ti videyo a kapab ede. Subscribe, pataje ti videyo a nan Facebook oubyen nan WhatsApp, m pa konnen, nan tout rezo sosyal yo, fè sa ke w vle ansanm avèk ti videyo a. Epi ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m kapab pote yon new video pou ou. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè ebyen bye for now, mèsi paske w t ap gade m. Bye!